Yon moun ki engra, se yon moun ki pa pral lwen. Yon moun ki engra, se yon moun ki dekouraje lòt moun pou yo fè byen. Yon moun ki engra, se yon moun pou ta voye nan kwen. Men, moun santi bon, avan n pale de moun ki engra, fò n konn kisa yon engra ye. Èske w te konnen yon moun gen dwa rive Etazini, li pa gen kote pou l dòmi, li pa konn kijan l ap fè ret viv. Li rankontre ansanm avèk yon matant ki la nan peyi a lontan, ki pa t janm te konn pale avè l lè l te ann Ayiti. Men lefètke matant lan tande l nan peyi etranje, matant lan kouri pou l vin ede l. Pandan l rantre nan kay la, li leve maten, li lave veso, li fè manje, li mennen timoun lekòl, li ede matant lan, li kraze kò l. Lè lè rive, li leve l al pran yon ti kou anglè, li degaje l. Ebyen moun santi bon. Èske w konnen jou moun sa a vin jwenn yon ti travay, matant lan ta mande l prete 300 dola nan 500 dola l ap touche lemwa a? Si l di matant lan l pa kapab ba l voye yon ti bagay pou manman l ki ann Ayiti, ki anba men bandi yo, matant lan ka joure l engra. Li ka wè se pi move moun ki genyen. Ou konn poukisa? Paske si se pa t matant lan, li pa t ap janm anyen Ozetazini. Ebyen grenn byen sa a matant lan te fè pou li a, kapab gade mache dèyè l pou tout tan. Lave veso, fè manje, mennen timoun lekòl, tout pase pa dèyè. Paske li te fè grenn byen, li te ede. Èske w te konnen ankò lè w fèk rive Etazini, premye moun ki mete w nan djòb la, moun ki di w ou gen potansyalite lakay ou, ban m al fè w jwenn yon travay. Men pandan l ap fè w jwenn travay la, travay la ap touche peye 1200 dola lemwa, li menm, li pran 700 ladan l, li ba w 500 dola. Èske w te konnen jou w deside w pou di non, m pa bezwen travay sa ankò? Ban m al travay yon lòt kote paske w gen bil tou. Ou kòmanse konn peyi a, ou kòmanse konn ki jan bagay yo fonksyone. 500 dola lemwa p ap regle pwoblèm ou ankò. Ou deside w kounye a, w al travay yon lòt kote. Ou konnen moun sa ap tou fè lènmi w? Paske l te ede w. Li te premye lapli k te leve mayi w. Ou konnen otomatikman w tounen yon engra? Èske w konnen yon nèg ki pran w, li mete w nan kay, li ba w pitit, yon jou w ta deside pou w al travay, li pa vle w al travay paske l di w li ba w tout sa w bezwen. Men lè l ap joure w, li di w tout vye mo, li antre anndan manman w. Jou w deside w nève, ou deside w pou al travay, lè w al travay kounya la, ou kòmanse ap touche. Ou pa dakò pou l di w vye mo ankò. Èske w konnen w ap yon engra? Èske w te janm konnen engra siyifi dèfwa yon moun ki te wè yon avantaj ke ou t ap genyen pandan ou menm ou potko konnen si w ap gen avantaj la, moun nan te wè pi lwen pase w, li vini, li itilize w, li rantre sou ou, li pran sa ou menm ou t ap genyen an, otomatikman zye w ouvè, ou di, M p ap dakò ret konsa ankò. M ap kontinye pou pi devan. M mèt pa t jwenn anyen nan ou menm. Kite m, paske m se yon boul dife. M se yon ot tansyon. Moun ap toujou vin pran ti priz nan mwen. Ou konnen w ap yon engra pou sa? Yo poko janm joure w engra? Moun poko janm gade w pou l di w konsa li te leve w atè? Ou poko janm gon moun ki te fè yon byen ansanm avèk ou, malgre w di l mèsi, malgre w apresye sa, malgre w konprann li, epi pou mèsi sa a, li pa janm sifi? Èske w te konnen se pa tout moun k ap ba w èd pou w aksepte èd moun ap ba ou a? Èske w te konnen moun ki pa onèt avèk pwòp tèt pa yo, moun ki toujou prè pou l itilize, moun k ap chèche avantaj, moun sa l pa ka ede? Èske w konnen mo ede a, anpil fwa, moun k ap jwenn èd la, se pa li menm vre y ap ede a? Se moun ki pran pòz l ap ede a, se li k pral benefisye de èd yo? Ou menm k ap gade m la, avan w di yon moun li engra, avan w di tout pawòl, chèche gade byen, ouvè zye w pou w wè. Afè di m konsa, premye live la se nan mwen pou l pase a. What the heck is that? Kòmsi pou m gen platfòm pa m, pou m travay tèt mwen, m mete kò m sou rezo yo a 101 mil moun, m pa t ap rive vit. Bon, ti pa ti pa m t ap rive. Poutèt yon moun te ede m yon jou, li deside depi m pral pale, se, gade, se li k pou ban m otorizasyon, on moun tankou Lin. Se Lin mwen rele, wi. Nou wè m sanble moun k ap kite moun domine m. Kite m pale a de twa moun anvan yo pale. Ayisyen fèk gon rekò yo bat kounya. Nou pral repòte paj. Kòmsi se la, se la fyète w chita. Met ansanm repòte paj moun, se sa k fyète w. M ap fè w konnen, chak grenn moun eklere ou wè k vin sou rezo yo, ke n ap swiv yo, m ap pale n de moun eklere. Nou wè nou aprann yon bagay ladan l, se pa rezo a k fè l, se li k fè rezo a. Moun sa yo bay plis sou rezo a ke sa rezo a ba yo. Se de moun rezo a ka koz yo fè depresyon. Kite m di w. Mwen Lin, anvan moun pale, w ap vin di w ap repòte paj mwen, m ap fè w konnen sa m ye a, m ap toujou sa. Kote m ap travay, m ap toujou la. M se yon machann pafen, 6137122244, m ap toujou vann li. Rezo a pa fè m. Rezo a pa mete m sou moun. Dayè, m pa chwazi pil moun. M chwazi moun eklere. M chwazi moun santi bon. Bon, nou gen tout pouvwa sa a. Epi men Savyen ap kraze la. Bandi yo debake. Yo gen tèt ansanm. Bandi yo gen tèt ansanm, wi. E tèt ansanm ki fè yo rive Latibonit la, y ap kraze brize, wi. Men tèt ansanm pou fè mal. So, ou menm k ap pale bandi yo mal tout jounen, piga w gen menm pouvwa a bandi yo, non. Piga w menm gen menm tèt ansanm avè yo, non. Non pa m Celine. Mwen m se yon engra, m se pi gwo engra ki genyen. Paske m p ap kite pyès moun domine m. Pa konprann pou te fè yon byen pou mwen, epi pou pral itilize m pou byen an. M se yon fanm ki trè rekonesan. Men, se sa m ba w la pou pran. Pa konprann ou pral pran plis, paske w panse m se yon enbesil. Epi lè w repòte paj la, se videyo imigrasyon ou te konn jwenn, se videyo kòman pou fè biznis ou te konn jwenn, se videyo kòman pou rantre Kanada ou te konn jwenn. Ou p ap jwenn yo ankò. W ap toujou wè m lòt kote. Ou betize, w ap fè yon ti degaje w pou konprann sa m ap di w, paske m pral nan kominote amerikèn nan, m pral nan kominote fransèz la. M pa t janm pale yon sèl lang. N a tande m ankò.